Men sa ou t ap tann nan. Istwa sa rele Yon jou l ap jou. Atilia ansanm avèk Kandjo te gen de pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. Atilia te gen yon fanmi l ki te rele Bèlin ki te nan diskisyon avè l. Kisa Bèlin? Atilia. Bèlin! Sonje jodi a ou pwomèt ou di w ap fè m kriye Bèlin! Se sa nan son w frekan, w ap fè m kriye. Bèlin di konsa. Tonnè boule m, m ap fè Atilia kriye kanmenm. Ye a. Ebyen, Bèlin t al fè travay la, yon bal pa t pati. Men Kandjo t ap sèvi avèk yon pakèt bann malfektè. Sa vle di nèg sa yo, se misyon yo yo ranpli. Se vini pou pa vini pou yo pa tye moun nan. Lè yo gade yo wè tout sa yo fè pou yo tye timoun yo, yo pa kapab. Yo al chache Kandjo pou Kandjo ede yo fè travay la. Paske depi se Kandjo k ale, travay la pa ka pa fèt. Kandjo li menm, li kouri al fè travay la paske li konnen se kòb li pral fè pou l ede timoun yo, ede madanm li. Anbyen Kandjo nan wout pou l al fè travay la. An nou gade ansanm kijan sa pral pase. A, ji pen an te bere t ap pi bon toujou. M t ap jwenn yon ti gou anmè, yon ti gou dous. Reyini tout pouvwa pou pete nasyon. Wè l fwa pran chan. Epi apre sa pou m pike. M ap chite nou pa yon 3 fwa. Kote l tonbe, l tonbe. Bèl ba o! Èch! N ap chiyale, n ap chiyale, n ap chiyale. N ap chiyale. Si toutotan n ap chiyale, se konsa pou timoun nan santi ke l pa alèz. Toutotan n ap chiyale, se konsa ke pou timoun nan santi ke l ap boulvèse. Non non mèt bawon, non non mèt grenn bouchi. Non non simityè. Mèt bawon! Èch! Madanm ekate. Yon dènye kout mouchwa apre sa pou m pike. Pou tonbe ka advèsè a. Pou tonbe nan lestomak timoun yo. Pou ba yon souse chan. Sa. Mesye nou konn kondisyon deja. Nou 2 a. Nou pral taye mouchwa. Nou konn fouye, chiyale mouchwa yo. Mwen ansanm avèk mèt mwen. Yes. Mwen ansanm avèk moun nan do l la. Se nou 2 a k ap taye senpleman. Paske se nou 2 a ki pi fò. Mèt ba o! Yes! Ha, gason m, tout bagay rezoud. Tout bagay rezoud wi, gason m. Men sa m wè la antere. Madanm nan, tout bagay rezoud wi. Kenbe l, kenbe l. Kòman fè di ou frape a Kandjo? Travay la. Travay la bon. Se travay la bon wi, gason. Wi, travay la bon wi. Wi, n ap separe nan wout. Wi, w ap toujou jwenn kò la nan wout la. Nan wout la, wi, w ap pase lakay ou. Lè m pase lakay mwen, m ap ba ou l. Pran, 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 pran bagay yo. Ey! Pran asyèt la. Se timoun sa yo bon timoun. Timoun yo konn pale avèk moun byen pwòp wi. Mezanmi lè timoun sa yo di w bonjou. Sa pa pitit vwazin nan anba a? Ou pa rekonèt, ou pa rekonèt dam nan? Pitit vwazin nan wi. Kisa yo di la fou ankò wi? Ou pa rekonèt yo menm? Atilè anba. Atilè anba, Atilè rete anba. Oh oh. Pa gen bagay. Tou lè de timoun yo gen yon sèl kou wi. Ba chache Atilè. Ebyen si w konn kay manman, al dè manman, al mare men. Fè sa rapid. Malfektè, mesye, gen malfektè. Gade, gade. E timoun yo ansanm, mwen yo pa separe, timoun yo pase ansanm wi. Gade yon sezisman. Ti boul sa. Jodi a la. Toto. Timoun Atilè a mouri, tou lè de mouri. Toto, poukisa w ban m kalòt sa? Yo mouri vre wi. Ki timoun Atilè k mouri an? E pa pitit mwen di mouri la. Manman m ap vini. Li menm kouri kite tou atè. Oh Jezi. Mami, mami, mami. Sa gen? W ap fè ti bale la? Wi. Wi, Adilia. Mèsi. Pase anba mwen. Yo pa bay nouvèl la vit. Mwen tout timoun yo atè a, mwen plen moun sou yo. Bondye papa. M pa konn sa, jan yo ya ta sanble mouri yo mouri. Pa dwe pou bay manmi an nouvèl la konsa tou non men. Ou ta ka di l yon ti dlo avan ou pou l ba l yon bagay konsa. Depi talè m ap kouri jan m wè w a m te ka mennen w lopital jan m wè a genlè mouri yo mouri. Anba anba mwen. Donk ou menm menm, sa w ye? Hein? Kisa w ye menm? Menm si moun ap pase la, menm si bèt ap pase, ou pa menm fè anyen. Gade tankou yon djèdjè menm. Kyèt! Ay. Ore! Oh oh! Gason mwen, gason mwen! Men wi! Wi vin non! Wè manje fè! Fè dèyè! La. Nou la wi gason. Ou wè m t ap mache kote w. Wi. Se kote m mache la wi. Paske ou konnen depi travay la fin fèt, paske ou konnen se nou gen pwoblèm kòb. Se nan wout te kwaze nou e kòb m ba w al dèyè. Se sa gason. M te di m w ap tounen men se bagay la nou dèyè. Kenbe la gason mwen. Kot sòlda yo? Kot sòlda yo? Monchè, sòlda yo gaye. Yo gaye? Wi. Konnen m te dekoupe avè yo depi nan wout, yo te gen afè pa yo pral regle tou. M te tou pase bò jaden. Epi apre sa m vin ateri lakay mwen. Mwen m pa. M ap nan wout la la a, mwen m poko janm kwè se bay che gen non. Oh oh. Mwen se tann, se paske se tann m ap tann pou lè a te rive pou m te vin la. Ok. Kounye a la se la m pral konfime si se tout bon. Enben pa gen pwoblèm non. Jiska prezan m poko kwè non. Yo te di w ap ban m 10 000. Oh! Vèt tankou bwa ou. Ah gason m. E sa k fè mwen m te kouri fè travay la. Mwen m p ap ba w manti jiska prezan m poko kwè. Enben tann mwen la. Tann ou la. Ok, fè yon ti tann mwen la. Manman, m ap vini. Ok, ok. Dakò. Pa pran tan non. Non. Ok, ok. Monchè! M genlè cho, m genlè leve atè a pou monchè. M antò. M gentan pa ka chita tankou malere ankò. M antò. Ay, gason mwen. Kot kòb la? Konnen kòb sa yo pa kòb ki vin nenpòt ki jan. Hey! Wè la gason mwen. Chanpantye. M te di m ap ba w 10 000, m ogmante l gason. Ou ogmante l? Oh oh. Tout nèt pou mwen? Ah. Gason m, ban m montre w. Pa bezwen regle li. Si w regle li, ou ka gentan chwe li ladan l paske. Non, paske ou ka wè se 10 000 la ou konnen m ta pral ba w. Tout nèt pou mwen? Tout nèt pou ou gason m. E chiche bon an? Oh. Gason, ou konnen m nan fèk? Ou konnen m nan fèk gason? Oh. Pa nan fèk non. Gad yon koze. Ou wè sa, ou wè sa gen fèk la? Ok. Oh oh. M pa t e pou moun lòt bò m t ap fè travay la. Bon. Se ou menm wi ki vin sove m nan travay la wi. M rich wi. Enben gason mwen, se pa m ou ye. Bon. Men 5 lan la. Monchè, mèsi anpil. Oh oh. Mèsi anpil. Atilia! Atilia! M fèk tande yon nouvèl la. Epi m vin la avan, m pa konn si se vre. Kisa k tonbe kote timoun yo? Kòman timoun yo mouri an? Se sa Atilia vin ban m la? Sa w vin ban m la? Timoun yo mouri? Yo ban m nouvèl la, tifi a ban m nouvèl la, m tou m fout l yon kalòt. M panse se manti. Kounye a la, ou di timoun yo mouri? Papa, timoun yo mouri. Papa, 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 kouche la, ouvè ti bouch li plen san atè a, papa. Non, lè w te vin mande m kòb la, lè m voye timoun yo al achte makaron an, lè m gade wè l atè a fè dimine rèn la, papa, timoun yo ap bay san tankou se kochon. Yo bay san tankou se kochon. Sa vle di, se yon bagay ki pike yo. Bon papa jiska prezan m pa konnen pase pou wè kouche Naïka atè a ou wè lè w vin ti bouch li plen san. Ou pa t al lopital avè l anvan? Papa bon timoun yo bay san nan bouch papa m souf timoun yo papa m al lopital avè yo. Men, men, men pwoblèm nan, men kalamite a. M wè timoun yo la yo te byen pwòp, mwen m vire lè tifi a di m bagay la m ap fè ti bagay bòlèt mwen se kounya m ap wè. Rèv la se yon bon rèv li te ye, si li pa t rèv bòlèt. Li pa t rèv bòlèt. M gentan prepare m la pou m al fè 88 33. Monchè, depi lè m ap travay ansanm avè w, se kounya m santi m fyè. M di w sa klè. Se sa. Paske Chanvotyè, pou kalamite m pase, pou mo madanm mwen ap ban mwen, li di konsa w m fout tèt mwen yon kote. Yo pa ka itil mwen yon mèd m al foure tèt mwen nan mitan kolonn malfektè. Jou a potko rive. Ebyen jounen jodi a mesye, Men m satisfè wi. Oh. Men m kontan wi Chanvotyè. Oh oh. Bon, gon lòt nèg la k ap travay nan jaden m la. Yes gason m. Bon. Ay, ay gason m. Wè m met ajenou nan pye w. Met ajenou nan pye w. Pa gen pwoblèm. M ap mande w padon. Ah non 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 pa fè sa monchè. Non, pa cheye. Paske mwen menm, m pa t atann ke mesye, m pral leve atè a konsa. Oh. Paske pou sa ou konn ap di, mesye wè lè yon moun ap pale w mal, pa dekouraje non. Se toujou konsa wi gason. Pa dekouraje non mesye. Toujou konsa. Oh! Epi fò m di w sa, m gon lòt nèg la k ap travay tè pou mwen la, li pral vini la, m ap voye l al degrennen 1000 dola antantan anba nan bouk la pou m ka al peye lòt moun yo. Jean-Mathieu. Wè. M kontan. Oh oh. M kontan wi. Moun sa atè Nouyòk. Travay sa bay la wi. Jean-Mathieu mèsi anpil. M ap prale m ap tounen. Paske w konnen kè m kontan la m an jwa. Paske mwen m p ap ba w manti se pou la premye fwa m manje. Ok ok. Se pou la premye fwa. Dakò. Se vre nan vi a, si w ap kalkile tout kòb ou manje, li ka plis pase 1 milyon, 2 milyon. Se sa, se sa. Men w p ap ka rasanble paske fòk ou manje. Enben wi. Enben si kounye a m rete an global konsa mesye, m gen pase 10 000 dola, m tou ogmante l wi. Sa o. M tou ogmante l. M gen pase 10 000 dola nan men m. 30 li ye la wi. 30. O o. O Letènèl. 30 li ye la. Men ni wi mesye. Si m te okipe bouch madanm mwen, m pa t ap rive la non. Enben. M pa t ap rive nan tarif sa la non. Gason m, bagay la e konsa l ye. Se on lozo, on lo vyann. Lavi a chere ji yo. Se sa. Reji yo, si w okipe bouch moun k ap pale, lè w chet krachet la w p ap rive. Alèz. Jounen jodi a men m rive wi. Wi. Men m rive wi. E pa ou sèlman ki rive. Papa m nan mèsi anpil. E pa ou sèlman ki rive. Mwen menm sa k fè m di m rive. Se paske m pa t konn. Jan madanm ou konn ap tribile w. Jan l konn ap tribile w. Ebyen se sa. Jan l te konn ap pale m mal. M panse se yon two bon rèv, men kounye a men nouvèl la. Men nouvèl la! Se sa k fè yo di w rèv se avètisman l ye. Yo te avèti m. Yo te avèti m lè m te vin di w sa la a. M te wè papiyon nwa. Gen lòt bagay m pa t di w, m pa t vle pou w te pale. Mezanmi men ni. Men ni. Men ni. Kou a di. Kou a di. Finalman. Èske Kandjo te la? Papa, jiska prezan m poko janm wè l. Ou pa wè Kandjo, li pa nan mòg la tou? Papa, Jina sèlman te vin la avèk manzè Bèlin. Ou konnen se yon fi mwen avè l nou pa danse kole mwen k te parèt la. Jina k te parèt la avè m. Anben, ban m di w bagay, si w pa wè Kandjo, sa pou m pral fè la, m pral nan mòg la. Sa ka rive, se toudi yo toudi timoun yo, timoun yo pa mouri vre. Timoun yo pa mouri vre. Demele w, ay, m pa konn si se konsa w prale, si se chanje w pral chanje w. Ann ale nan mòg la pou m al gade pou m wè kijan timoun yo ye. Pafwa yo konn pa mouri vre. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Kounye a la, pou timoun yo la byen pwòp pou yo vin la, yo vin mouri la, yo vin mouri la epi Kandjo li menm pa janm konn anyen. Ki kote l ale? Kandjo te pati a papa, depi lè Kandjo pati a m pa janm wè l. Ann ale, nou pral vin nan mòg la aprè sa pou nou al gade. Ann ale, ann ale. E pou travay m konnen w travay ou gen fanm sa. Gade, wè chanpwentiè m pap ba w manti. Wè madanm mwen wè l pa fè l konfyans. Wè pwòp madanm mwen m di w sa. Ok. Pa fè l konfyans. Paske li pale w mal anpil. Ebyen gason mwen. Li pale w mal anpil. Ebyen. Se vre, ou gen dwa pa fè l mal pou tèt mwen. Non, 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 non. Ou gen dwa pa leve pou fout pou ba l yon ti manje cho nan pla. Non, pa gen sa, pa gen sa. Men m pap ba w manti, li pale w mal anpil. Se pa kòb la k fè m ap depale non. Non, m konnen, m konnen gason. Gason mwen, gason mwen. Se pa mwen, ou nan do mwen. Paske madanm ou menm si son danm son laye li ye, m pa ka fè l anyen pa rapò de ou menm m pap janm fè l anyen. Alèz, alèz. Akoz li gen de pitit mwen, ou gen dwa pa ka fè l anyen. Men li pale w mal. Ebyen gason mwen bay sa vag, bay sa vag. Ebyen ok m ap. Paske la kounya la, ou mèt di ke ou anperè Kandjo, ou nan do anperè, gran anperè a. Yes. Egal ou menm menm si m pa la, ou la se mwen k la. Ebyen ok. Mwen m ap fè l konnen tou wi, m ap fè l konnen kòb la se ou menm ki ban m. Se sa. Se pou engratitid touye li. Se pou bouch li ki te konn ap di ke m p ap janm itil anyen pou tout tan m nan pami nou. Se pou bouch la al di mesye. Wi. Te konn ap pale moun mal mesye, men jounen jodi a men pwòp mari m pote kòb ban m gran sa yo. Enben se sa gason. Jodi a se pou l santi l wont. Enben. Pou tèt li m pral lakay la, m pral fè l wè menm. Wè, gon dènye grenn bagay ou pa konnen. Wè nèg lòt nèg ou wè k nan do m yo. Kote m ka fè w konfyans, yo menm pa fè w konfyans. Cheri kochon. Oh oh. Cheri kochon. Cheri kochon, m ap vini, m ap vini. Dakò, dakò, dakò. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. n ap pale. Ok. Mèsi anpil, mèsi. Wè, wè, wè. Ok, ok. Yes. Ah bon, men pa gen pwoblèm nou la. Kisa? Hey! Enben la, kòb la k ap fè Kandjo depale konsa la? Apa l di madanm li konn ap pale mal. Kisa? Enben, m pa bezwen wè pou lòt nèg yo menm. Kijan bagay sa te ye la? Enben, pa gen pwoblèm. Enben, konnen wi l pa konnen. Konnen l pa konnen. Ayayay, nèg kraze chen m. Konnen l pa konnen kòman kòb sa fè ateri. Si l te konn kòman kòb sa te fè ateri, menm li menm m pa kwè l t ap menm lonje men pou l te pran l menm. Enhen, enben pa gen pwoblèm. Nan konte mayi a, a, m ap kontwole bonbon yo. Wèf, wèf! E mwen t ap fè la, madam? Ou menm m te bezwen. Bon, nou pa la fè m, nou pa la fè m prese la, m pa ka twò mize nan wout non. Monchè, yon sèvis m bezwen nan men w. Ki jan de sèvis ki ye la? Yon bagay ki tèlman grav pase sa non. Ou konn ka Atilye a. Ou alèz ka Atilye a, pa vre? Wi, m gen alyans lòt bò a koz se Kandjo. Vwala, se sa m te bezwen. Ou konnen Atilye a fè lanmò a? Monchè, ou konn ki sèvis m bezwen nan men w? Ou pral ka Atilye a. Ou pral chèche konnen kisa ou genyen apre lanmò pitit la, kisa ou anvi fè apre lanmò timoun yo. Èske ou bezwen kòmsi vanje kèlkonk? Ou gen kòb? Konbyen kòb sa ap koute? Omwen, ou konn kòman ba yo ye deja. Se kòb k ap fèt. Depi se kòb k ap fèt, an m frape. Si m al jwe wòl trèt la, konnen konsekans se mwen k ap peye yo. Ki konsekans ou pral peye nan sa? Ki, sa yon move bagay li ye? Tout sa k ap fèt, yon jou y ap dekouvri kanmenm wi madanm. Fò w pran la fò ta gen 500 dola wi. Oh! Madam, se yon gwo bagay m aprann ou la wi. Tout kòb sa a? Konbyen w ap ka ban mwen? Monchè, m ap ba w 500 goud toujou. Ok? M ap ba w 500 goud toujou. Talè, talè. W ap ban m 500 goud toujou? M ap pran 500 goud la nan men w, men pou jodi a sèlman. W ap ka itilize m pou 500 goud ankò non? M pa gen pwoblèm sa. Depi w sa w pote ban mwen an, ou pote bon rezilta, m ap ranbouse w. M pa gen pwoblèm sa. Sa w ap fè? A fò kat la ka jwe se sa k ap pran. Ah, pa fè sa. Mwen menm tou m ap jere w, m ap jere w. M di w sa deja. Depi w pote bon bagay ban mwen. Sèlman se ban m. M pral jere w sa paske. Men li tou nèf, men li papa. Nèf. Depi se bay kòb. Ah, m ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Mwen pa gen pwoblèm. Men m fè isi paske se ou menm m te bezwen. Pa gen pwoblèm, madanm. Dakò, pa gen pwoblèm, mèsi. Kounya la, kòb la ap miltipliye, kòb la ap ye doub. Bon, sa l te konprann la, sa k te pi mal la, m fè l. M trèt Kandjo, m fè Kandjo vin pase pwòp pitit li ankò. Si sa la pou m pa ta fè l, lè sa e kòb mwen k ap miltipliye. M p ap antre lakay mwen ankò non, m ap tou al lakay lòt bò a dwat pou m ka al konn sa k ap gen. Atilia! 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 Bon, se pou okazyon. Mwen m pa konn kòman m ale fè. Chèk krachèt la. On kòb. De kòb. Twa kòb. Kat kòb. Ay! Mesye. 6, 7, 8, 9, 10. Ey, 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 pwoche nou. M konnen nou, bann vòlè, nou ka kite m vòlè nan men m la wi. M konnen nou wi. Cha, cha mwen di ap wi. Cha pou Atilia. Cha pou lekòl timoun. Cha pou tout soufrans timoun yo te konn pran lè yo pa ka manje. Cha pou moun madanm mwen dwe. Li degrennen l toupe tout tèt nèt. E nan moman an la, m santi ke m pa malere. Ok. Fè kalkil mwen nèt la. Cha Kay lavil yo chè. M ta pran de. Anperè genlè pa la, epa pòt la fèmen. Anperè! Anperè! Kiyès sa? Ah, mwen menm, Bèlin. Oh, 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 oh. Mwen rele w la sou chans ou, m wè pòt ou fèmen. M konnen w pa la. Non, ou konnen mwen m pa tèlman nan Senjak la, non. Non, m pa tèlman nan Senjak la. Chaje. Men, men 5 ou la menm. Ah, ou konnen. Men Anperè, m konn pa gen chèz. Monchè Anperè. Sa k pase? M wè w tcheke m la. M vin kote w la, ou konnen depi lè travay la nou pa wè. Ok, ok. Monchè, bagay yo mache, m santi ba yo. Enhen. Anperè. Wi, oh. Men mwen m ka di w mwen, depi menm lè travay la fèt la, mwen tout san m trasayi, m santi tout bagay anfòm. Anperè, monchè, gen ponyèt. Men Anperè gen yon ti pwoblèm. Sa k pase ankò? Ou konnen se mwen menm ki an tèt travay la, ou konnen se mwen menm ki bay fè aksyon, m pa vle pou yo konnen. M pa vle pou sè m konnen, m pa vle pou yo konnen se mwen menm. Oh! Ok, ok. M wè kote w ye wi. Enben bon, mwen menm, ou konnen m imajine rapid. Imajinasyon pa m nan, pa rapò de mwen menm, ou pa bezwen pè. Sa w di m la a? Non, ou pa bezwen pè. Paske ou wè moun, ou wè moun ou wè k ta avèk chemiz ki gen jako a ladann nan? Enben nèg sa a, ou wè se li menm ki vin fè travay la ansanm avè m. Ou menm wè li menm ki fè travay la, li menm ki al chache. Enben se sa, enben fòk mwen di w sa, de timoun yo, de timoun pa l yo ye ankò. Oh! Yes. Se sa k fè m di w pa bezwen pè. Pa bezwen fè kè kase. Pitit li ankò l. Li menm ki mari l. Wè. Se li menm. Anperè, bon travay. Oh oh. Ou konprann? Aye misye gen pisans sou li li menm. Misye gen pisans. Ou konprann? Cha pou m ta lwe kay. Pache m ap kite ti bout jou pa cha. E m ap bay pè lavi ti bout jou pa cha. M ap di pè lavi l mèt vin rete la. Ay pè lavi pa gen anyen nan men. M ap bay pè lavi cha. Ok. Ay, m gentan bouke la nan regle kò m. Cha. Ban mwen. Cha m ap degrennen. E moun ki te konn ede m yo lè m nan soufrans yo, moun ki te konn ban m ti moso manje yo, m ap ba yo cha. M ap degrennen, m ap ba yo cha. Fò m ta antre nan kay wi. M p ap bliye. Cha mesye! Cha! E fò m ta bay Jina cha. Paske Jina menm si w tande ke m pa ansanm avè li men m pa rayi l. Paske oparavan che li te la ansanm avè w. Jiskaske m te vin kite. Cha pou Jina. Bay Jina cha. Apre cha rès de cha yo, rès twa cha yo, pa gentan konn kisa m ap fè avè yo. Ay! Bon. Mwen menm, m te gentan di cha. M te di jounen ke m gen kòb, tout mizè m t ap pase yo, tout kalamite yo, m ap kite tout nèt. Paske mwen menm m te di nan dosye m ye a, se paske m pa t gen anyen. M te foure kò m anba nèg sa yo, se paske m pa t wè anwo, m pa t wè anba. Enben jounen jodi a m fin fè travay sa a mesye. M fin fè travay sa a, m kite domèn sa mwen. M kite. M pa konn zafè nèg, paske yo gen kòb nan men yo, mèt fè sa yo. Mwen kòb pa m nan mwen menm. Se pou m fè sa ki bon. Kòb pa m nan se pou m retire tèt mwen nan mizè, pou m pa tounen nan manje nan kafou ankò, pou m pa tounen nan tounen leve nan nwit. Hein, pou m ap danse nan bann chanpwèl, pou m ap jwenn moun m ap pike dan bò kou. Mwen m p ap tounen nan bagay sa ankò. Paske m te di sa k fè m ladann se paske m pa t gen anwo, m pa t gen anba. Enben si jounen jodi a Bondye fè yon wout ansanm avè mwen, Bondye retire m nan chat pa cha, pa gen moun k ap fè m tounen ladann ankò. Misye Bondye pran lari, paske rès sa a, m dwe desann anba lavil pou m chache m jwenn yon moun pou yon ti kanè pou m mete l sou li. Pou m mete l sou li lè m rive lavil la, pou m debat anba. Apre sa, rès la pou m konn kisa pou m fè. Se deyò pou m pran. Yo pati, yo kite pòt la tou ouvè. Yo kite pòt la tou ouvè. Kite m pran lari. Branche m ap jwenn Atili a la wi. Men se domaj. Kite m pran lari san peche m a kwaze avè l. L ap bezwen moun. Se lanmò l gen. Antouka, Anperè, m pral gade m wè sa m ka fè. Fi sa pa sou moun. Depi lontan nou pa janm kole. Kòkòt kabrit nou, nou pa janm kole. Nou pa kole menm. Ok, ok. Antouka, sa w di m nan m pral fè. Egal ou se koko bèf ou pa kole avè l. M pa janm fè sa pou moun. Kòm ou pale avè m. E ou menm ki an tèt ou pale avè m, m ap tande w. Enben se sa. Enben, jan m di w la, ou konn se lanmò yo genyen. achte yon 2 galon kleren vin avè l. Men pa gen pwoblèm. Ou pa konprann? Ou fin pale. Oh, oh, depi ou pote yon 2 galon kleren pou fè ti manchèt. Ou pa menm genyen menm. Ebyen. Yo gen lanmò, yo gen lanmò, yo pa gen. Epi rapid vit. Pa gen pwoblèm, anperè. W ap konn tout sa k ap pase. Dakò, n ap wè, wi. Oh, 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 oh. Ebyen nou fin pale, ebyen. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ay, fout. Bra mare tout kote. Hein? Bon, la, anperè, mwen menm la, fò m mete sou mwen plis, wi, paske an retou a la, pou retou sa la, mwen ap gen dega, hein, ap gen dega. M pral mete sou mwen, m pral kawo dedin, m pral ansanfole. Epi, m pral lakay ou tou wi, chevalye, m pral lakay ou, pa bezwen pè feray. Ah, mwen menm, fò m al mete sou mwen danble m pou sa k ap vini an, pou m konnen mwen menm, èske m pa pe, oh, oh, lajan nan men w, lajan nan men w pou al manje ak madanm ou ak pitit ou. Mwen menm sa k nan men m nan, l dwe nan men m pou m al met sou mwen, mwen m pa egare. E lòt nèg ki nan do m yo menm, si ke yo pale sa nan bouch yo, y ap peye sa. Mwen m pa konn afè yo, se nan bounda yo. Onè, onè, onè. Mezanmi, kòmè Atilia. Mezanmi, sa m tande la? Tout bon? Mezanmi, mezanmi, gade kòman lanmò pa mal pou fèt. Tou lè de. Ah! Hey! Kòman Kandjo ap kanpe? Sa timoun yo te gen, sa k pase menm? Mwen m tande bagay la la, m sezi, m tèlman sezi, m tou retire sandal m ap kouri pou vin. Mezanmi! Sè m nan, Kandjo pa la. Sa klinik parèt devan pòt la la, timoun yo di m yo grangou. Malere a gen yon sal sangout li ban mwen, li di achte yon ti aron. Lè timoun yo gen yon 2 pat mason. Epi m voye timoun yo ale. Oh! Lè m rete m pa janm wè timoun yo. Men, pa m vin kote m, pa m eksplike m yon rèv. M pa konprann rèv la. Epoutan rèv la pa t yon bon rèv, li di l ap pote 2 sèkèy, li yon papiyon. M pa t ka konprann. Oh mezanmi! Ou pa t di Kandjo sa? Rèv la pa bon non kòmè. Sè m nan, kote m ta. Mezanmi! Menm si se mwen ou te di sa sè m nan, m t ap di rèv la pa bon. Paske gen de rèv ou fè, se prevni yo vin prevni w pou timoun nan pa soti wi. Menm ou menm tou, si w te soti kòmè ou te ka mouri tou wi. Pito yo mwen k te pran lanmò timoun yo tou. Ah, pito yo k te mouri. Ou sèm nan timoun yo. Pito yo k te mouri vre wi sèm, gade w pèdi 2 bèl pitit konsa, si w te mouri la timoun yo ta byen la. Ta byen gen Kandjo. Sèm nan. Mezanmi oh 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 kites Kandjo prale Kòman Kandjo prale mezanmi woy woy Tèt chaje. Oh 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 Mezanmi 2 timoun yon sèl kou wi 2 sèl la nou te gen wi tèt sèkèy nou an menm tan bouda sèkèy nou wi eeyy mezanmi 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 mezanmi. Sèm lèm pa t wè kouche timoun sa yo atè bò wout la pou wè bouch. Oh pito e ou k te mouri sèm pito e ou k te. Mezanmi Kòman Atilia? Kòman la kouzin mwen cheri? Mezanmi kouzin sa m tande la. Gadon lanmò. Gadon lanmò, gadon lanmò. Kouzin e tout bon sa m tande a? Non, gade. Se mach wi pou yo te fè nan lari. Ki mach pou moun pa ka vann, hein? Pa ka vann, pa ka fè ti mach la, mesye. Mesye, mèt. Wi, ache. Ou gen biyè la? Ban mwen biyè. Ban mwen biyè byen glase, wi. Byen glase. Ou gen chayimo? Ban mwen chayimo. Ebyen, e mwen te dwe, e ou te dwe ban m chato, e pa mwen te dwe mande w. Ou mèt pran monnen, ale. Mèt pran monnen. E pa vre, kouzin? Timoun yo pou mouri nan bouk la la konsa la? Sè m nan jan w tande a. Kòman ti bon bagay la byen? Kòman timoun yo Kote Kandjo, kote Kandjo, Kandjo pa ka gade bagay sa achè non. Kalte lanmò ti bourik sa timoun yo pran nan bouk la la, sa pa ka rete konsa non. Ou pa ka kouri bay, ou pa ka kouri di bagay yo konsa. Kòman timoun yo, kòman. Non, gen de bagay, tchwe yo, tchwe yo, tchwe yo, tchwe yo. Sè m nan m jwenn timoun yo ap bay san tankou se kochon. Lè. Yo pa t manje vye bagay. Dage yo, dage yo. Yo pa t manje anyen. Dage yo, dage yo. Timoun nan pa fè aksidan, l pa gen anyen, mezanmi. Men lè n ap choke, ba, pa ka mete bagay vye panse nan tèt malere. Ebyen sa timoun nan gen, l pa fè aksidan. Si moun nan pa moute moto, mezanmi, pou malerèz la jwenn de timoun yo ap bay san tankou se kochon. Pou di l pa gen anyen, se. Ou pa ka agrave bagay yo, ou pa ka di m pa moute kòmè, ou gentan mal pale la wi. Mwen menm kote m ye la, ras mwen, jenerasyon m, fanmi m, sè m. Ou konnen se vye kouzin mwen ye deja. Malgre nou konn pa, nou, bouch nou konn pa gou se vre. Ou konnen m gen nan fanmi gen sa. Ou konnen sè m nan, m la pou ou. Nenpòt jan sa ye, m ap ede w. Ou konnen w pa gen. Mwen menm nan fanmi an, gras a Dye m gen ti bagay nan men m. Sè w ap ede w. Mezanmi! Mezanmi! Men kouzin mwen, non cheri, nou fin pale wi. Lè bagay la fèt, w a di m sa epi mwen menm pou m ka fè sa m ap fè pou ou a. Tande kouz? Dakò sè m cheri. Dakò kouzin. Tchwe yo tchwe timoun yo, tchwe yo tchwe yo. Ou ka toujou ap pale vye koze, pa pale vye koze konsa. Bagay yo pa bon konsa, lè w ap choke, bagay yo pa bon, w ap chaje tèt malere a plis. Gina, sè m nan. Ayy sèm li menm timoun yo rann sanw al antre avèk Freddy vin chache men timoun yo ap ponpe sang nan bouch yo. Sèm, se vre ke yo konn di 2 matlòt pa konn byen, men ou pa matlòt mwen non paske m te kite a nèg la w pran l. Se si m te toujou avè l, ou te pran l nan men m te ka di w matlòt mwen. Men cheri, jan bagay yo ye la, se jouke, si Kandjo pa jouke pantalon l nan senti l, se pran rad ou plwaye l mete nan fouk ou pou konn kòman timoun yo mouri. Bon mwen menm, mwen menm, menm si se matlòt mwen w ye la, m ka ede w. Paske mwen menm gen de vyann m pap kite yo manje l konsa. Mwen menm gen de moun mwen yon moun ta fout fin manje konsa, kri konsa, tonnè kraze vyann nan, l ap pouri anba tè a pa ka fè anyen avè l. Ou wè wi papa, de pitit mwen si yo te vòlè afè moun. Epi tou kòmè, lè w gen lanmò se pa tout moun ki vin kontan w pou ba yo, pou di yo 20, pou di yo 21 non. Wè m vin la m ap pale avè w m di se tchyo tchyo mwen m konn mistik la byen wi. Timoun nan pa fè aksidan, li pa bagay. E pa dlo voye chache, se pa yon bagay ki tonbe sou li pou vin jwenn timoun nan ap bay sang. Men sèl sa m ka di w, veye anwo, veye anba, mwen m pa rete. Kòm m pa wè Kandjo sè m nan, m ale. Pa gen pwoblèm non, lè l vin la m a di sa, tande kòmè. Wi, ok. Machè, e, ou gen pen la? Ban m, ban m, ban m, ban m yon ti pen pou ti pen. Ban m yon ti pen. Si w gen manba, ou mèt veye di ou pa gen manba? Pa gen manba? Ou mèt ban m, ban m. Ban m, mèsi. Mèsi, tande. Ok, yon lòt fwa. Ok, tande. Mèsi. Ah. Y ap deglase wi la. Y ap deglase wi.